Di nou non minis, kisa prezans ou eksplike nan kanal masak la la? Bon, le canal jodi a, se limaj d'Ayiti. Sur le plan patriotique. Tout Ayisyen se kanal. Paske la nou nan yon litij avèk yon peyi zanmi. Men m ap pote yon nyans. Nou pa nan litij avèk Repiblik Dominikèn. Nou pa nan litij avèk le peuple dominicain. Nou gen yon pwoblèm avèk yon prezidan dominiken ki pa vle rekonèt souverènte peyi Dayiti. Sa nou rele kanal la, se larivyè Masak. E larivyè ki Masak la, menm si l pran sous li an Repiblik Dominikèn, men li genyen 3 rivyè pa nou ki ba l fòs. Gen Jan de Nant, ki se yonn nan prensipal rivyè yo. Gen Kapoti. Kapoti Bèna, se prèske menm bagay. Gen Kanari. Alò la, depi 1974, lè Ayiti te patisipe nan Koup di Mond, sèl Koup di Mond lan, se premye fwa gon solidarite nasyonal sou yon kesyon. Pa gon kenn Ayisyen ki pa mobilize an favè kanal. E la, se pa yon afè de ki moun moun sa te ye, si l milat, si l pa milat, si l moun Pòtoprens, si l moun Wanament, si l moun Ferye, si l moun Grann Rivyè di Nò, kèlkeswa kote l soti a, sa a se batay Ayisyen, se batay pa nou. Men odela de batay sa a, gen yon efò pou n fè pou nou òganize peyi a tou. Paske se vre bò lakay nou, men se vre tou fò n pwofite pwoblèm kanal la pou n rezoud pwoblèm fondamantal nou genyen yo. Paske kòm nou konnen, nou achte pou anviwon 1 milya de dola pa an nan men Repiblik Dominikèn. Sa se kòb ki kontwole. Nou va pale de sa k pase anba fil. Nou genyen dè milye de travayè ayisyen k al travay an Repiblik Dominikèn. Les 3 secteurs les plus importants de l'économie dominicaine, c'est l'agriculture, c'est la construction et c'est le tourisme. Ki fòs travay k ap mennen yo, se fòs ayisyen. Menm fòs touris la. Dominiken parese anpil, yo pa pale lòt lang, se Ayisyen ki pale anglè, ki pale ris, ki pale, les jeunes Haïtiens. Sa vle di ke gon respè peyi sa dwe gen pou nou pa rapò a sa nou pote kòm potansyalite, kòm kouraj. Anplis n achte nan men yo, nou fin pwodui yo vin vann nou ankò. Men nou panse tou, fò nou rekonèt gon bagay nou pa t fè ase lakay nou, ki fè n ap achte pou tout lajan sa an Repiblik Dominikèn, alò ke nou gen 10 000 ekta de tè la ke nou pa pran swen de yo, e m panse se okazyon pou nou pwofite pou nou mete lòd lakay nou. Kòm nou konnen rivyè Masak la gen yon long istwa ladan l, nou konnen nou konn sa k fè l rele Masak, e se yon bagay ki la depi tan lakoloni, e te gen yon dezyèm bagay ki pase an 1937 nan kesyon masak yo te fè sou Ayisyen sou reny prezidan Trujillo. Men nou konnen tou rivyè Masak la pa gen fòs san Jan de Nanp, san rivyè Kapoti, san rivyè Kanari. Se yo tout ansanm ki ba l fòs. Y ap fè efò pou detounen l. Se pou nou menm nou mete fanm ak gason sou nou tou, pou nou wouze 10 000 ekta de tè nou yo. Menm si n pa ka wouze tout an menm tan, pou nou achte mwens an Repiblik Dominikèn e pou nou genyen tou mwens moun k ap travèse fwontyè a pou al travay lakay yo, pou nou ranmase diyite nou. Gen bagay ki divize nou ant Ayisyen. Men la nan batay sa a, nou tout se kannal, nou tout se Ayiti. Se mesaj pa m nan sa. E kisa w pote kòm sipò pou kanal la, pou konstriksyon kanal la? Sipò yo se prezans mwen. Prezans mwen se yon sipò li ye. Ou konprann? Si gon bagay m ka fè, m pa bezwen di l sou laplas piblik. Paske kanal la, se pa yon espas de kanpay politik li ye. Li se yon espas de solidarite. Chak moun fè solidarite li jan l konnen. Gen moun la, si l ap bay 10 goud, fò l rale l, li fè filme l, eksetera. Lè sa e tèt li l bay 10 goud. Gen moun gen dwa bay l, ou p ap menm konn sa menm. Men sa k enpòtan, kèlkeswa kantite kòb ou kapab bay la, deplase vin sou kannal la pou vin eksprime solidarite w la, e li k pi fò. Lerès ap vin anvan. E fò mwen di nou tou, Kannal la, li se yon dosye ayisyen, li se yon ouvraj ayisyen, men se responsabilite Leta ayisyen. Se sa k fè prezidan Abinader, anvan lontan, l ap di pa gen entèlokitè, kòmsi di pa gen moun anfas. Se moun nou ye. Men vle pa vle, kèlkeswa tout efò tout peyizan fè, tout ouvriye fè, moun k ap travay pou kont yo, mesye Bsap yo, m ap voye yon gwo kout chapo pou yo, pou gwo responsabilite yo pran nan bagay sa, sakrifis yo fè, bat grangou, bat lapli, bat solèy, pou yo kenbe yon imaj. Paske lè w ap gade imaj yo nan televizyon, w ap gade yo sou YouTube, eksetera, ou wè anfas la lè sòlda ameriken, padon, dominiken, e nou wè bò isi a, lè ajan de Bsap. E fò nou di Bsap la, pa koute moun k ap di nou Bsap la ilegal. Bsap, c'est une force qui dépendant du ministère de l'Environnement, qui là pour assurer la sécurité des aires protégées. Larivyè se yon aire protégée, se yon aire stratégique. Se ke Bsap yo sa y ap fè la, e nan travay yo ye menm. Erezman te gen Bsap la la tou. Paske n ap wè gen trè pe de polisye ki vini, si yo konn pase m pa konnen. Men Bsap la kenbe. Se sa k fè m ap di nou, akonpaye Bsap yo, apiye yo, pa kite yo grangou, paske yo se imaj nou, yo se fòs nou, e se gras a yo menm tou ki fè pa gen dezòd sou kannal la. Pa bliye ke Dominiken yo ka bezwen nenpòt moun vin fè dezòd pou yo fè masak, e nou menm nou pa bezwen sa. Fò toujou gen ajan de lòd, paske moun pa bay tèt yo lòd. Menm si n gen pwoblèm a Dominiken, nou p ap di pèsonn al voye wòch sou yo, pa fè bagay konsa. Se pa nou k pral pwovoke okenn pwoblèm. Se yon bagay ki pou rezoud sou yon plan diplomatik. Gen otorite pou sa k pou pale. Fò gen lòd. Si gen moun ki di nou pa fè sa, pa fè l. Paske sa nou bezwen fè, se prestij nou pou kannal la fèt, pou nou woze, pou n awoze dans un premier temps 3000 ekta, epi pli ta 10 000 ekta. E lè n fin fè kannal sa, nou pral fè lòt kannal ankò. Paske fò nou diminye depandans nou de la République Dominicaine. Depandans lan vle di nou depanse twòp kòb pou n achte. Fò n di tout pèp la mèsi tou. Nou konnen gen anpil moun k ap soufri grangou paske yo konn viv de kannal la, se lè yo fè ti komès yo. Gen anpil moun tou ki pèdi ti kòb, men Dominiken pèdi plis. Se yo menm se dè milye y ap pèdi. Se anviwon milya, se anviwon milya. On milya de dola se anpil kòb. Se anpil, anpil kòb. Men mwen m byen kontan solidarite nou ki la. Men de tout fason gen pou n fè plis ke sa. Plis pou n fè a, se ini peyi a, antann nou pou n travay, pou n pwodui, pou gen manje pou moun manje, pou gen travay pou moun fè, epi pou Dominiken respekte nou jan yo te respekte nou anvan. Paske yo te respekte nou lontan. Paske Ayiti te devan la Repiblik Dominikèn. Pran kraze lame a. Padon? Pran kraze lame a, vin pa gen leta. Ebyen, egzakteman, paske lame, lame, se lame c'est une force. Peyi a se lame ki te fè l. Kiyès ki te premye chèf peyi a? Se te yon jeneral. Jeneral Dessalines. Tout lòt chèf peyi a, Christophe se nan lame yo te ye. Boyer se te nan lame li te ye. Alò, lè n ap pale de kannal la, li vin soulve yon bann pwoblèm ki te gen avèk la Repiblik Dominikèn. Pa egzanp, pa egzanp, kòm gen anpil jèn k ap tande la, gen bagay yo ka pa konprann. Dominiken di nou te okipe yo. Istwa a pa konsa vre. Ayiti te pran endepandans li an 1804. E Ayiti te yon fyète, li te yon senbòl entènasyonal alepòk pou yon peyi esklav mete kolon deyò, mete franse deyò. Dominiken te gen pwoblèm avèk blan panyòl ki okipe yo. Yo mande nou vin ede yo. Lè Bwaye travèse fwontyè a, se kout kanno, se ochan yo ba li. Se te yon liberatè Bwaye te ye. E lè sa tou, nou pa egare, potko gen yon peyi ki rele Repiblik Dominikèn. La Repiblik Dominikèn genyen endepandans li an 1844. Ayiti gen endepandans li an 1804. Lè Ayiti te gen yon prezans an Repiblik Dominikèn nan, potko gen yon peyi ki rele Repiblik, li potko endepandan. Pase Bwaye kite pouvwa avan 1844.